bon. Tout pèp ayisyen n ap bon. Jodi a, nan peyi nou, nou pa gen yon lopital. Nan peyi nou, nou pa gen yon inivèsite. Nan peyi nou, nou pa gen wout anlè, nou pa gen wout atè. Nan peyi nou, nou pa gen yon sant pwofesyonèl. Nan peyi nou, pèp la pa ka manje. Nan peyi nou, popilasyon an pa ka voye pitit li lekòl. Jodi a, nou menm nan ansanm òganizasyon politik ki se zye pèp la avèk zòrèy pèp la, nou gon sèl bagay n ap chèche, se demisyon Jovenel Moïse san kondisyon. E jodi a nou di toutan nou pa jwenn demisyon Jovenel Moïse, jodi a nou menm, ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, nou p ap kite lari. E sa k fè nou di jous k ap 7 fevriye a, nou di tout moun konsène nan mach la, nan mach, alò se yon mach k ap devire an manifestasyon. Jodi a nou di tout moun konsène, paske se opozisyon an k ap fè l pou ensekirite k ap vale teren, tout moun konsène. Men se nan sans sa a nou menm nou sòti nan silans nou. Paske nou te kanpe nan kafou a, nou t ap gade ni sa k ap moute, ni sa k ap desann. Paske jodi a n ap tande ak de zòrèy nou, moun pase nan tout toufloska, moun moute machin, moun moute motosiklèt pou yo negosye avèk Jovenel Moïse. Ebyen nou menm nou di nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, pa gen negosyasyon. Demisyon Jovenel Moïse se yon emergency pou peyi Dayiti, pou n retire peyi Dayiti nan maras ekonomik li ye a la, pou n mete Ayiti nan yon lòt level. Ebyen nou.